These are the judges, four powerful investors in their own right who made their money from scratch. They are here today to make or break the dreams of a few young entrepreneurs. In order to promote an entrepreneurial culture among young Haitians, the Être Haïtien Foundation launched an entrepreneurial development program titled À la découverte de jeunes entrepreneurs. Depi aprè 12 janvye, mwen anbake nan Fondasyon Être Haïtien ki ap fè pwomosyon pou antreprenarya kay tout jèn anndan peyi sa a, kote ke nou idantifye antreprenarya, kreyasyon de richès kòm youn nan faktè ki ka ede peyi sa a avanse. The competition consists of five phases, with the goal of selecting a total of 2,000 young individuals who will receive basic training. 200 of those selected will follow a seminar. At the end, 50 finalists will win a $5,000 purse loan to launch their own enterprises. The foundation was also able to administer the EFL test to all participants through an agreement with the Harvard University. The judges are ready to drill the contestants. Chif dafè nou a monte a 1 250 000 goud pou yon benefis nèt de 98 350 goud. N ap pale kòb. Konbyen kòb pou yon etidyan peye nan lekòl la? To find out if those future entrepreneurs have what it takes to become a top-notch businessman. J'ai l'expertise nécessaire. Je suis administrateur. M gen vizyon pou m elaji kad la. Jou a, lè m fin vann, m fè 2 goud 20 kòb kòm benefis. Se pa rantab, se pa rantab. An se ki a trè a finansman, mwen pa gen anyen ditou. Antrepriz lan ka rantre 1 milyon de goud chak jou nan vant de fresko sèlman. And we will find out who will stay and advance to the finals or who will get to go home. Mwen plis ke kwè, mwen plis ke konfyan ke m kapab jwenn li. E ou di nan liv ou an, kote w soti pa dwe kondane w. Stanley Pierre, Mathias Pierre, pa kite kote m soti kondane m.